Mwen diw mwen toutan rete. Men desten gen larivyè l ap kwaze. Yon fanm ak pitit li nan men. Li wè lanmò renmen fò l ale ankò. Mari li kite san di anyen. Lanmou fin kraze nan chenn chenn. Men yon lòt nèg vin limen flanm nan. L ap pran swen timoun san mande ranplasman. Mwen oblije ale, mwen konnen l ap difisil. Pitit ou gen zantray ou byen fasil. Papa li rele nan brize silans lan. Ou deside tounen, ou fè tou balans lan. Te gen lontan san bri, san pawòl. Chak nouvèl fè kè m tonbe a flòl. Men ou wè lapriyè, kè li chaje. Ou deside tounen si w t oblije. E si desten pa t koule konsa? Si dlo nan zye pa t fè glas nan kè sa? Lavi ap jwe mizik ki tèlman grav. Men timoun yo bezwen chome nan savann lan. Mwen oblije ale, mwen konnen l ap difisil. Pitit ou gen zantray ou byen fasil. Papa li rele nan brize silans lan. Ou deside tounen, ou fè tou balans lan. Ki moun sa k frape pòt la? Salut madame. Oh! M pa konprann. Kòman w ye? Sa fè lontan. Kòman w ye? Ou te sonje egzistans mwen toujou? M anfòm wi manman. Epi yo sanwont. Kòman sa? Mwen anfòm mwen m ka wè pandan apre apre 3 zan depi sou 6 mwa. Oh tande tande tande. Ou gentan wè nan anfòm mwen? Mwen pa vin la pou nou nan pil pawòl anpil tu vois. M jis pran nouvèl ou tu vois. Sa fè pa kèlke jou ou gon zanmi w ki banm nouvèl ou men franchman efektivman jan l te di m nan ou anfòm. Wi m anfòm vre. Fò m ta anfòm. E aprè kòman pitit la ye? Fò m ta anfòm. Kòman pitit la ye? Depi sou 6 mwa gwosès ou kite ba yon timoun fò m ta anfòm. Tande, tande, tande byen. Si e sèlman si mwen chèche wè w, se paske m bezwen wè timoun nan. Men kot konsyans nou ye nou menm? Kote konsyans nou ye? Fò ta griyen dan w vre. Aprè 6 mwa. Tande cheri, wè kote m ye la, mwen vin rekipere madanm mwen. Madanm ou! Men, gon bagay m pral di w, fòk ou konnen nan moman w t ansent lan tou, pa t gen matirite tou. Tu vois, m pa t ap travay, m te di w sa. Pa t gen matirite. E kounya? Gade bèl ka ou fè pwogrè manman. Se mari m ki mete m la. Ti bo a pa bo m. Pa gen bo la, se mari m ki mete m la. Lè w te kite m a yon pitit nan vant mwen, si depi sou 6 mwa, men kounya l gen 3 zan, se yon nèg ki te ranmase m ki te mete m la. Faby, tande, tande. E pa tan mwen fè ou pa wè m nan ki enpòtan. Men se prezan ki enpòtan. M la, m la pou ou, m la kounye a pou pitit mwen pou ou. Fò w ta di m sa vre, se pa tan. Men, ban m di w yon ti pawòl byen, konnen se fòt ou. Fòt mwen kòman? Rezon paske m te di w m poko ap travay, m poko ka gen pitit. An ou poko ap travay epi w te bezwen fanm? Cheri, ou wè kounye a lè m bon an m vin sou ou? Lè w bon? Egzakteman. Ebyen pa gen chans pou ou ankò cheri. Faby, tande, m konnen w renmen m. Mwen renmen w. Egzakteman. Wi, m te renmen w. M te renmen w. Se sa k fè w fè m sa w fè m. M sèl cheri. Se paske w wè m te renmen w. M retounen a madanm mwen. M retounen nan bra madanm mwen. Ki fè w pa fè m sa w fè m nan. M retounen a madanm mwen. Kanpe w mesye. Kanpe w. Silvouplè kanpe w. Pa fè tansyon m moute non. Pa fè tansyon m moute la non mesye. Tanpri pa touche m. Fanm, yo di m anfòm, m anfòm vre. Wi fò m ta anfòm paske w kite yon pitit depi sou 6 mwa gwosès men kounye a l gen 3 zan. Oh cheri. Fò m ta anfòm. E pa m vini pou m repare sa? Fò m ta anfòm. Gen bèl kay, kay ou bèl wi manman. Mwen gen bèl kay. Mesye pran pòt la mwen silvouplè. Ban m rann ou sèvis la silvouplè pran pòt la pou mwen. Tande, tande, tande. Pandan w ap di m gen bèl kay la pran pòt la. Avan m pran pòt la fò m wè timoun nan. Ki timoun? Pitit mwen. Timoun ou te envesti ladan l lan? Pitit ou te envesti tan w avèk lajan w ladan l lan w bezwen wè a? M konnen w renmen m cheri. Ok? Epi l sanwont. Avèk mwen. Hey! Sista! Hey! M fè w vin la, ou konn poukisa? Poukisa sè m? Pwoblèm ke m genyen, si se nan pye m li te ye, m pa t ap ka leve pye m pou m mache. Sa t fè sa? Ah, ou toujou ap, premyè fwa ou fawouche m la wi sè m. Paske poukisa mesye achte bèl kay pou ou, bèl machin, gen pitit sa w bezwen. W ap byen viv wi. Se lè w pa fò a. Enben aparans souvan twonpez. Sa t fè sa? Pale avèk sè w. Ou konnen m gon pitit a mesye a, pa vre? Oh, mesye a, pitit mesye sa fou pou li a. Tout kote l pase l ap pale de pitit sa wi sè m. Of course. Ebyen sè m, pitit la pa pou nèg la non. Ah! Sa se premye zen m ba w. Non, ou touye m. Ou touye m. De ki a pitit la pa pou nèg la? Pitit la pa pou nèg la. Sista se bagay sa k ap manje m lè m di w sa m santi konsyans mwen ap boulvèse m poukisa mwen nèg sa envesti twòp nan pitit sa epi pou pitit la l pa pou li. De ki a pitit la pa pou li a sè m? Epi l pa pou li m pral esplike w se sa k fè m pa w vin la. Aranje w pral pran zen. Pale avè m sè m, pale avèk sè w. Mwen konnen depi m byen avè w, ou poko janm ban m yon move konsèy. M pa, oh non, non jamè. Se sa k fè m fè w vin la, wè talè a mesye a sot vin la papa, bon papa pitit la, mete l deyò tankou chyen men m bezwen konsèy nan men w paske m bezwen fè yon chwa. Ok, ok. Ok. Nèg sa w wè m avè l la la. Ebyen sista m pral esplike w zen an byen. Pitit sa, m ansent li pou papa l depi sou 6 mwa, m pa wè si l monte, si papa l desann. Lè m di w sa bagay yo te mal pou mwen, m pa t wè monte, m pa t wè desann. Ebyen yon bon jou, m chita bò lari a, m ap wè kote yon bon pwochen te ka pase pou ede m. Epi Bondye mete mesye sa sou wout mwen. Li te sou machin li, m pa konn kote l t ap sòti. Epi men, men, men mwen jounen jodi a avèk mesye sa. Lè m di w sa sista, depi sou 6 mwa, men kounye a pitit la gen 3 zan. W a imajine ki valè sakrifis mesye sa fè pou mwen. Ebyen kisa m genyen kounye a? Mesye a renmen pitit la. E li vle pitit la. Men mwen menm mwen pa gen kouraj, konsyans mwen pa anpè pou m wè se li menm k ap rele pitit sa k ap rele l papa e m konnen papa pitit la la li pa mouri. Ebyen kounye a se sa se yon konsèy mwen bezwen. Kisa w wè m dwe fè? Èske m sipoze bay papa pitit la yon lòt chans? Pou pitit la omwen jwenn chans pou l grandi avèk papa l, pou l jwenn lanmou papa l. Sè mwen, ou konnen m pa renmn ba w move konsèy. Konsèy m ka ba ou, retounen a papa pitit ou. Pase mesye a deja yon mesye marye deja, yon moun ki fin angaje. Èske ou wè ou ka al ret a moun sa? Talè madanm li manje w? Retounen a papa pitit ou tande sè m. An, m ka tounen a papa pitit la? Wi, e pou tounen avè l. E pou tounen a papa pitit la, w al leve pitit la ansanm avèk mesye a, sè m. Men kòman sosyete a pral wè sa? Oh, enben, kijan sosyete a pral wè sa? E jan w wè m di w lan wi. Wi, sa w di a, li gen verite vre, paske imajine w moun nan gen vi l deja, li marye. Li gen vi l deja, li marye. Li gen pitit. Ou menm al fè vi pa w. E Jessica, se yon lè konsa wi mesye sa vin la. Ah ah, depi w nan madan, nan mesye marye moun, e kon wi. Li pa ka dòmi la yon jou avè m non. L ap nan diskisyon a madanm li, e poutèt sa ou menm ou sipoze fè fwaye pa w, al pran papa pitit ou rete. Ou konprann, w ap padone l, ou tounen avèk papa pitit ou cheri, n ap byen viv pou nou leve timoun nan ansanm. A la verite sista, mwen toujou renmen l. Men fò m ta fè l peye pou sa l fè a. Ah kisa w ap fè l peye a? Ou wè depi w ap kòmsi kenbe sa li fè w yo nan kè w, ou p ap janm padone l. Pi gwo pwoblèm mwen gen ankò, mesye sa li gen fwaye l. Madanm li la. Enben sa m di w, tounen avèk papa pitit ou, paske mesye sa gentan gen fwaye l cheri. Ou konprann mwen? E sa fè m di w konsa ke e pou w tounen avèk papa pitit ou, al fè fwaye pa w. Al fè fwaye pa w, mari moun e pa mari pa w li ye sè m, e pa mari w cheri. Ou konprann? Al fè fwaye pa w paske mesye a gentan gen fwaye pa l. M sè mwen, ou konnen lè travay mwen pral rive, m anvi bwè yon ti diven la wi sè mwen. Al pran ti diven mwen sè m. Kay limena m vini. Bagay yo anpil pou mwen sista. Sa ap toumante m, li toumante m. Franchman, m sipoze jwenn yon repons jodi a la. Avan w ale sista fò w ban m. Non, m ap ba w yon repons sè m. Ala traka papa. Kounya la menm, Pou m ta yon nèg kite m depi 6 mwa, pou kounya la nèg sa ta mande m tounen, m fin fè yon pitit pou li, kounya m jwenn yon nèg k ap okipe m, achte kay ban mwen, achte machin, kounya la menm pou m ta tounen a papa pitit. An verite, mwen menm ou wè la a, Jessica, tan m ta pito a tounen a mesye papa pitit lan, M ta pito gade ah mesye sa pa tap moute sou vant mwen e m pa ta li pa bon m ta pito fèl pa rekonèt pitit la gen fanm ki twò alèz e twò alèz mwen nan yon pyèj m lage la wi cheri hahahay nan yon pyèj m lage la wi mwen menm. Jessica, men diven w cheri. Sista ou pran diven an mwen. Men ou toujou renmen diven ou menm. Oh ou depi trè lontan sè mwen. Gade yon fi depi pou li li avèl fòl mande diven. Mwen renmen diven m renmen diven sè mwen m renmen diven. E pou pa sou konn ou pral kondwi? Wi sèm. Pou Jessica jan wè m di w lan, mwen pè pou se pa yon lòt pitit nèg sa vle vin kole nan kòlèt mwen non ankò. Ou pa fè planin sè mwen. Pa janm fè bagay konsa non. Oh oh! Wap kwè a mari moun ou pa fè planin sèm? Oh, sou non mari moun ou oblije fè planin pou sa? Ou oblije fè planin. Men planin pa fèm byen. Non fòk ou fè planin sèm, paske mesye marye a son ansent pou li la, li pap konn pitit la non. Wap mache fè yon pakèt bann pitit san papa. Vrèman vre paske li marye, li pap ka Li pap konn pitit la, kòm gen 2 opsyon, oswa w fèl oswa w jetel. Ou konnen trè byen m pa nan kesyon jete a. Enben, fòk ou fè planin sèm, paske ou paka nan mari moun pou w pa avèk planin sou ou. Ebyen, m pral panse a sa men sista, an konklizyon ou di m pou m tounen ankò ak pitit la? Lè travay mwen rive, zen sa nou te ka fè l nan telefòn, m ale. An yon zen m te ka fè nan telefòn? An nou te ka fè zen sa nan telefòn. Ou konnen trè byen m renmen dòmi nan kay. Ou konnen ka moute m bèl kay, ou moute m bèl bagay. Ou konnen trè byen lè w bò kote m gen fòs, paske se yon sa w ye pou mwen, sista. Yon fanm ak pitit li nan men li wè lanmò e men fò l ale ankò mari li kite san di anyen lanmou fin kraze nan chenn chenn men yon lòt nèg vin limen flanm Sa fè ti tan nou pa wè wi. Anpil tan wi, vin chita mon chéri. Wè m tou fatige, bon m kite lakay la, ou konnen m pa ka fè anpil tan men ou konnen m pa ka pa ba w tan pa w la. Kòman jou yo pase? Epi tout bagay t anfòm wi, e pa bò kote pa w, sa ou rive menm? Bon ou konnen, m la. Tout bagay anfòm? M la, tout bagay pa anfòm men m la. Sa m wè ban nou, pase m wè manke souri sou lèv ou, sa k pase menm ti boubou? Bon. Ok, n ap pale cheri. Okontrè m byen kontan w vin la jodi an paske m te bezwen w. Ou konnen kijan fòk nou pale. Ok, bon. Depi w di m ou bezwen pou nou pale, e genlè gon bagay ki enpòtan, ban m al pran ti diven. Oh, E pa timoun yo wè m yo pa vin salye m. Sa k pase la menm jodi a? Timoun, ou konnen timoun yo ap jwe, yo pa al lekòl, yo la wi cheri. Papi? Ban m pran ti diven. Ebyen ok cheri, bon. M espere sa m pral di w la pa deranje w. Cheri, ou konnen pa gen anyen w ap di m ki ka deranje m. Ou konnen m tout a ou menm, m toujou ba w tan m, ou toujou ban m tan w. Bon. Sa se vre. Sa se vre. Ou fè anpil bagay pou mwen wi cheri. Oh, mezanmi, ou merite sa cheri. Sa bon, ok. Ou merite sa. Yon bèl moun tankou w mezanmi. Oh, tout sa w vle. Ou pa wè e poutèt sa ou wè m chanje machin nan avanyè pou ou? Oh, ou wè sa cheri. Ou konnen malgre gen bagay m pa fè lakay mwen, men ou menm, m toujou fè l pou ou. Yeah, sa se vre. Andan. M sezi wi timoun yo wè m vre yo pa vin salye m non. Ou konnen depi timoun sa yo la se jwèt ki nan tèt yo. Ah afè televizyon sa vre yo pap negosye non. Yo pa wè moun depi ou ba yo tablèt yo televizyon yo bon yo bliye w. Mezanmi. Cheri m te bezwen w. E m espere ke w konprann mwen. Yeah. Mwen konnen ke ou te pran m ansent. Oh wi, m konnen sa. Sa k pase? Gras a Dye ou te pran m ansent, ou fè tout sa w kapab jounen jodi a pou mete m la, nan kay sa m ap viv la. Si se te pou papa pitit la, m pa t ap jwenn privilèj sa yo. Sa m pa ka engra anvè ou menm. Men pwoblèm ki vin genyen la cheri, san se pa engratitid m ap ba ou, mwen vin rive nan yon pozisyon kote ke pitit la li menm, l ap mande m pou papa l. E ou te konn tout bagay kijan sa te fini ant mwen menm avèk papa pitit la. Ya, m te konnen tout bagay, ou eksplike m tout bagay. E mwen menm, se sitiyasyon ki te fè mwen avantire m avèk ou paske m konnen ou gen madanm, ou marye, ou gen fwaye w, donk m te konnen tout bagay. Men cheri, sa w ap di la, mwen te konn bagay sa yo deja, men m te konn, m te konnen, m te konnen m te pran w tou ansent, men poukisa jodi a la w ap retounen ansanm avèk bagay sa yo, sa k pase menm? Eksplike m! Ya, se sa m ap eksplike w jodi a la. Donk, mwen te vle di w ke papa timoun nan refè sifas. De kisa w ap pale la, Faby? Kisa w vle di menm? Of course, m konnen sa pa t ap rive twò byen sou ou. Men m te oblije di w li. An? Yon timoun? M depanse tout lajan m nan li. Se kounye a w konnen papa l te la, pa vre? Daypè se mwen, pa vre? Lopital se mwen, manje se mwen. Gade avanyè la m chanje machin pou ou. An kounya la, on nèg k ap mache bwè, k ap mache tout kote. Kounya la ou vle fè sifas avè l, e pa vre? Faby, poukisa w di m bagay sa la? Men ban m di w cheri, antanke kretyèn m pa santi konsyans mwen anpè. Chak fwa m wè bebe ap rele w papi, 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 m santi konsyans mwen boulvèse. Imajine w si m pa fè sa kounye a, demen si Dye ve se mwen k pral nan pwoblèm lè l pral mande m pou papa l, kot papa l? Avan kot papa l te ye? Faby, on nèg ki pran w, li maltrete w, hein, li kite w avèk pitit la nan vant ou depi 6 mwa. Mwen menm m pran w. M voye tout bagay mal jete. M toujou la pou ou. M pa prèske ret lakay mwen lè m off. M ap bay, m ap bay madanm mwen manti pou ou. An kounya la se sa w fè m Faby? Men cheri, ou te toujou gen madanm, ou te toujou gen yon fwaye. Mwen pa t gen pwoblèm ak sa. Men si kounya mwen vle fè yon vi, m vle bay pitit la yon lòt chans avèk papa l. Pa bliye w gentan gen fwaye pa w. Faby, ou te konnen m te gen madanm wi Faby. Ou te konnen sa wi. Poukisa se jounen jodi an ou vin avèk tout pawòl sa yo? Faby sa w ap di m yo la, yo pa enterese m. Pa vre? An m kite tan m, m vin la a, kounye a se sa w di m? Sa yo pa t la. E zanmi k ap pran tèt ou wi. E zanmi k ap pran tèt ou. Enhen, se zanmi k ap pran tèt ou. Faby, vini dwat. Sa w anvi di a, Di l, vin dwat. Pa chèche excuse de lòt bagay, vin dwat. Ah, mesye. Ah, mesye. La femme. M pran sa kòm egzanp, tande. Mwen menm, lajan m yo, Yo pap ka depanse an ven konsa. An papa l ret la, maten, midi, swa, mache bwè, mache fè tout bagay. E lopital se mwen, tout bagay e mwen. Kounya la, li pa ka pitit mwen ankò, pa vre? Men ban m di w cheri, jiskaprezan mwen rekonesan de tout sa w fè pou mwen. Men pa bliye ou gentan gen fwaye w, gen vi pa w deja. Fòk ou pa egoyis. Poukisa w pa ka ban m yon chans pou m al fè vi m menm jan ou menm w ap fè vi pa w? Poukisa w pa ban m yon chans pou m fè pitit la viv avèk papa l, pou l grandi avèk papa l? Poukisa w pa ban m chans sa? An? Se sa? Gade, lè w vle pale avè m nan, w a di m. An! Oke. Depi lè m wè w te rantre nan kòlèt Majori, m wè maten, midi, swa lè m vin la avè w, w pa ka ban m tan an. M te gentan konn sa. An e konsa, mwen m gen kouraj mwen nan pitit la, m gen lajan m depanse ladan l, tande. Mwen konnen w gen kouraj ou nan pitit la. M gen lajan m. Mwen konnen sa, mwen konsyan e m pa ka engra ke w fè anpil bagay pou mwen a pitit la. Men w oblije aksepte avè m. Madam, madam, lè w vle pale pawòl serye, mwen menm sa yo m pa vle tande yo. E pitit mwen m ye, e pitit mwen m ye, m fini, oke? M fini, m fini. Men Obi, an nou fin pale pou nou konnen kisa n ap fè. Ou pa oblije ale konsa. Moun nan gen fwaye, li gen pitit, li gen madanm, ou menm ou vle fè yon vi, hein, ou vle bay papa pitit ou yon chans pou wè si omwen ou te ka gen yon fwaye tou, yo egoyis, yo pa dakò. Kyèt mesye, gad yon nasyon. Papi? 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 Chak nouvèl fè kè m tonbe a flo. Men nou wè lapriyè kè li chaje. Ou deside tounen sou ou t oblije. E si desten pa t koule konsa? Si dlo nan zye pa t fè glas nan kè sa? Lavi ap jwe mizik ki tèlman grav. Men timoun yo bezwen chome.